Sikre m, sikre m, sikre m. Ay, m sikre m, sikre m, sikre. Ay, m sikre m, sikre. Ay, m sikre m, sikre, sikre. Ay, m. Kisa nou nan sa? Jodi a m sikre m, sikre m, sikre m, sikre m. Ala falo ki plen. Jodi a w sougre w. Ki moun k ap anmède mwen la sou telefòn nan? Alo? Kiyès ou ye? Wi, wi, pale non. Ou tèlman p ap etidye. Wi, wi, wi. Konpozisyon? Non, non, p ap etidye. Pale non. Ton boy, m bezwen de vèb ki tèmine pa ER. M pa te gentan etidye maten an. M konnen e granmoun ou ye, m pa ka pa jwenn yo nan men w, ou konprann? Ok, ok. Wè sa m ta di w la pito wi. M te pale w, ou pa vle etidye. De vèb ki tèmine pa ER. Ok, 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 ok. Premye a se janvye, dezyèm nan ankò se fevriye. Tou le de tèmine pa ER pitan wi. Ou pase tou wi. Men sa pa bon, sa pa bon monchè, sa w ap fè konsa. Ah monchè, ban m vèb yo byen ton boy. Alò, li pa bon? Ou pa p etidye, y ap ba w bagay ou pa bagay? Janvye, fevriye, sa e jou e. Wi. Koze, wi, li kou pa bèl nan figi mwen.